Welcome to your English channel, Teacher Laurent Official. Byenvini sou chanèl pa w la, ki se Teacher Laurent Official. In today's video, I am going to teach you 15 questions and answers that you can ask to do a basic conversation. Nan videyo jodi a, nou pral ansenye w 15 kesyon avèk repons ke w kapab poze pou w kapab fè yon konvèsasyon de baz. Without further ado, let's get started. San pèdi tan, ann kòmanse. So, what I want you to do, I want you to listen carefully and repeat after me. Sa ke m vle w fè, mwen vle w tande m avèk anpil atansyon epi repete apre m. Are you ready? Let's go! Basic conversation. Basic conversation ki se konvèsasyon de baz. Ok? So, lè w fèk wè yon moun, ou kapab poze l kesyon sa a. N ap ale nan nimewo 1 an. I want you to repeat. Mwen vle w repete. Excuse me. Excuse me. Are you American? Ok? N ap repete l ankò. Excuse me. Are you American? Ki se, Excuse-moi, èske ou se Ameriken? Eskize m, èske w se Ameriken? Men fason n kapab reponn. Ou kapab reponn konsa, w ka di, No, I am Haitian. Ann repete ansanm ankò. No, I am Haitian. Non, mwen se Ayisyen. Non, je suis Haïtien. Ok, m di, No, I am Haitian. Kòman m kapab di, Non, je suis Haïtien? M di, No, I am Haitian. Let's move to the second question. Ann ale nan dezyèm kesyon an. Do you speak English? Ann repoze kesyon an ankò, ann reli l ansanm. Do you speak English? Do you speak English? Èske w pale angle? Ok? Si m bezwen poze kesyon pou m di èske w pale angle, m di Do you speak English? Men fason w kapab reponn. A little. A little. Mwen pa pale anpil angle, yon ti kras. Kòman m di yon ti kras? M di a little. But not very well. One more time, yon lòt fwa. A little, but not very well. On ti kras, men pa two byen. Ok? Kòman m kapab di m pale angle yon ti kras, yon ti kras, men pa two byen, m di, I speak English a little, but not very well. Sometimes you can hear people say a little bit. Pafwa ou kapab tande gen moun ki di a little bit. Li pa bon pou w di a little bit, paske bit gentan vle di yon ti kras, e little vle di yon ti kras. Donk, n ap evite pleonasm lan. Nou di, a little, but not very well. Konsa tou, sa te ka rive ke w pa pale angle. Yon moun t ap di, lè yo poze kesyon yo di w, Do you speak English? Ou te kapab reponn konsa. Ou t ap di, No, I don't. Ann ale. No, I don't. Ok? Non, mwen pa pale angle. Kòman w di èske w pale angle? Do you speak English? Si m pa pale angle, m ap di, No, I don't. Ok? Let's move to the next question. Ann ale nan lòt kesyon an. What do you do? M vle w repete apre m. What do you do? What do you do? What do you do vle di, Que faites-vous? Pafwa ou kapab tande gen moun ki di What do you do in life? Li pa bon pou w di What do you do in life? Paske lè yo di What do you do, se kisa w fè, se dan lavi, ok? M di What do you do? Kisa w fè an tèm daktivite? Ok, m di What do you do? Kisa w fè? Ok? Konsa tou, ou te kapab poze kesyon sa yon lòt fason. Ann ale, n ap di What's your occupation? What's your occupation? Ki okipasyon w? Kisa w fè kòm aktivite? Wè? Ou kapab reponn konsa. I am a teacher. Pa egzanp, mwen menm mwen se yon pwofesè, m di, I am a teacher. Konsa tou, m te kapab presize ki pwofesè m ye. M te ka di, I am an English teacher. Ok? Konsa tou, ou te ka yon elèv, ok, oubyen yon etidyan, ou di, I am a student. I am a student. Ok? Mwen se yon elèv, mwen se yon etidyan. Kòman w di mwen se yon etidyan oubyen yon elèv? M di, I am a student. Ok? Konsa tou, ou te ka se moun k ap vann, ou se yon biznisman, jan yo di an, homme d'affaires, ou t ap di, I am a businessman. Ok, I'm a businessman, mwen se yon businessman, mwen se yon homme d'affaires. Men si se te yon fanm, li t ap di, I am a business woman. I am a business woman. Business woman, mwen se yon femme d'affaires, ok? So, et cetera, et cetera. Sa pral depann de kisa w fè nan lavi. Men fason poze kesyon pou di kisa w fè, ou di, What do you do? Oubyen, What's your occupation? And next one is, How old are you? How old are you? Ki laj ou? How old are you? Kòman nou di ki laj ou? How old are you? Konsa tou gen moun ki te ka poze kesyon an lòt fason, te ka di, What's your age? Ok, m vle w repete sa aprè m. What's your age? How old are you? What's your age? Is the same thing. Toulède kesyon sa yo vle di menm bagay. N ap reponn menm jan, ok? N ap di, I am 28 years old. I am 28 years old. Mwen gen 28 an. Ok? Ou kapab ranplase 28 lan pa nenpòt. Mwen gen 16 an. I am 16 years old. Mwen gen 20 an. I am 20 years old, etc. Ok? Let's move to the number five. Are you married? M vle w repete aprè m. Can you repeat after me? Are you married? Èske w marye? Are you married? Èske w marye? Are you married? Si w marye, w ap di, Yes, I am married. Men si w pa marye, ann al gad kòman yo di l. No, I am not married. No, I am not married. Nimewo 6. How long have you been here? Ann repete ansanm. How long have you been here? Wè, depi konbyen tan ou isi a? Kòman m kapab di depi konbyen tan ou isit la? How long have you been here? How long have you been here? Depi konbyen tan ou isit la? Ok? So, si w ap reponn, ou kapab reponn konsa. About 2 years. About 2 years. Sa vle di sa genyen 2 zan. Wè, ozanviwon 2 zan. Sa vle di, antou m ka gen 2 zan la, ok? M di, How long have you been here? About 2 years. Konsa tou, si w te gen plis ke 2 zan, w t ap di, About 4 years, 5 years, etc. Ok? And let's move to the next one. How many, repete aprè m. How many children do you have? How many children do you have? Sa sa vle di how many children do you have? Combien d'enfants as-tu? Konbyen pitit ke w genyen? Ok? Si m pa t vle di children, m te kapab di how many kids? That's the same thing. Ok? How many kids do you have? How many children do you have? That's the same thing. Konbyen timoun ke w genyen? Konbyen pitit ke w genyen? Ebyen, ou kapab reponn konsa. Sa se yon egzanp. I have four. I have four. Ann ale. I have four children, two girls and two boys. I have four children, two girls and two boys. Mwen genyen kat pitit, de fi, de gason. Kòman w kapab di de fi, de gason? Two girls, de gason, and two boys. Ok? Let's move to the next one. Ann ale nan lòt la. How many languages do you speak? How many languages do you speak? How many languages do you speak? Sa vle di, combien de langues parles-tu? Konbyen lang ou pale? Kòman m kapab di konbyen lang ou pale an anglè? How many languages do you speak? Enben, ou kapab reponn konsa, I speak two languages. I speak two languages. I'm smarter than the teacher because I speak two languages. And see the Sa vle di, mwen pale de lang. Ebyen, moun ki pale de lang, m te kapab di l yon lòt fason, m te ka di, I am bilingual. Ok? Ann ale, ann repete sa ansanm. I am bilingual. Bilingual, bileng. Sa vle di yon moun ki pale de lang. Si m pa t vle di I speak two languages, m te kapab di I am bilingual. Sa vle di mwen pale de lang. Kòman w di mwen pale de lang? I speak two languages. For example, French, Creole, English, Spanish, it depends. Ok? Oubyen m kapab di I am bilingual. Konsa tou m te kapab pale plizyè lang. Si m pale plizyè lang, m t ap di I am multilingual. Ok? I'm multilingual. Multilingual means yon moun ki pale plizyè lang. Sa nou rele polyglot. Si w di moun nan se yon polyglot, m di I am multilingual. Or, m te kapab di I speak many languages. Mwen pale plizyè lang. I speak many languages or I am multilingual. Ok? Let's move to the next one. How are you? Kesyon ke nou tout konnen. How are you? Kòman ou ye? M kapab reponn diferaman. I am fine. Mwen byen, mèsi. I am fine, thanks. Kòman w di mwen byen, mèsi? I am fine, thanks. Oubyen m te kapab di, I am good. I am good. Mwen byen. I am bad. Mwen pa byen. I am sick. Mwen malad, etc. It depends on the way you feel. Sa pral depan de fason ke ou santi w la, ok? Se jis yon egzanp. Ann ale nan lòt la. What's your favorite food? What's your favorite food? And he said, well, it's spaghetti pomodoro. And What's your favorite food? What's your favorite food vle di, quelle est votre nourriture préférée? Ok? Oubyen quelle est ta nourriture préférée? Ki manje ou pi renmen? Ebyen, si m ap reponn, m kapab reponn konsa, sa se yon egzanp. My favorite food is fish. My favorite, wè jan m repete l? Favorite, e pa favorite non, nou di favorite food is fish. Manje prefere m se pwason. Konsa tou, yon lòt moun manje prefere l te ka vyann. My favorite food is meat. Manje prefere m se bannann. My favorite food is banana. Ok? What's your favorite drink? What's your favorite drink? Ki bwason prefere w? Ki bwason prefere w? What's your favorite drink? What's your favorite drink? Ki bwason ou prefere? Ki bwason ou pi renmen? Kisa w plis renmen bwè? Ou kapab reponn konsa, My favorite, favorite, it's like O is silent, se menm jan O a pa pwononse. M di my favorite drink is coffee. My favorite drink is coffee. Bwason prefere m se kafe. Sa vle di m renmen bwè kafe anpil, m ka di my favorite drink is coffee. Oubyen m te kapab di, si se te m pi renmen bwè, m ap di my favorite drink is tea. Si m pi renmen bwè te, m ka di my favorite drink is tea. Ok, let's move. Are you hungry? Ann pran san nou. Wè nou di, Are you hungry? Sometimes people confuse angry, angry and hungry. Ok, this is hungry. Are you hungry? Èske w grangou? Wè, as-tu faim? M di, Are you hungry? Si w grangou, w ap reponn konsa. Si w grangou, ou pa grangou, w ap reponn konsa. Ann al gade pou n wè. M di, Are you hungry? Ou kapab reponn konsa. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am hungry. Wi, mwen grangou. Oubyen m ka di Yes, I am. Se sa nou rele an anglè short answers. Ok, repons kout. Nou di Yes, I am. Oubyen m te ka di Yes, I am hungry. Wi, mwen grangou. Konsa tou, si w pa grangou, ou kapab di No, I am not. No, I am not. Oubyen No, I am not hungry. Ok? Konsa tou, ou te ka di, a, vant mwen plen, m di, I am full. Ok? Kòman m ka di vant mwen plen? I am full. Si yo poze w kesyon sa a, olye, ou kapab reponn konsa, si w pa grangou, si w grangou, Yes, I am hungry. Ou kapab reponn konsa, No, I am not, si w pa grangou. Men si vant ou plen tou, ou kapab reponn konsa, I am full. I am full. Ok? Mwen, vant mwen plen. Alright, let's move. Are you thirsty? Are you thirsty? Èske w swaf? Ok? Kòman n di èske w swaf? Nou di, Are you thirsty? Èske w swaf? Si w swaf, w ap reponn konsa, w ap di, Yes, I am. Yes, I am. Wi, mwen swaf. Yes, I am thirsty. Wi, mwen swaf. Si w pa swaf, w ap di, No, I am not. No, I am not. Ok? And the next one is, Can you swim? Can you swim? Èske w konn naje? Kòman w kapab di èske ou konn naje an anglè? Can you swim? Can you swim? Èske w konn naje? Si w konn naje, w ap di wi ou konn naje. Yes, I can. Ann reponn, ann repete ankò. Yes, I can. Si w pa konn naje, w ap di No, I can't. No, I can't. Oubyen ou kapab di No, I cannot. Because can't is the short form of cannot. Can't se fòm abreje de cannot. M ka di No, I cannot or No, I can't. Non, mwen pa konn naje. Èske w konn danse? M kapab di Can you dance? Ebyen, l ap reponn menm jan. Si w konn danse, w ap di Yes, I can. Wi, m konn danse. Oubyen No, I can't. Ok? And the last one is, How is the weather today? Ann al repete l ankò. How is the weather today? How's the weather today? Kijan tanperati a ye? Kijan tan an ye jodi a? Kòman m kapab di kijan tan an ye jodi a? M di, How is the weather today? Epi ou kapab reponn konsa, It's sunny. It's sunny. Wè l fè solèy, gen anpil solèy. Ok? It's snowy. Ok, at that time in Canada, it's snowy. Nan moman sa a, Kanada li fè anpil nèj, wè. Kòm di l fè anpil nèj, it's snowy. Li fè anpil nèj. It's snowy. Lapli ap tonbe. It's rainy. It's rainy. It's sunny. Li fè solèy. Gen solèy. It's snowy. Gen nèj. It's rainy. Lapli ap tonbe. Ok? Ok guys, thank you for watching this video until the end. Mèsi paske n t ap gade videyo sa a jiska lafen. If you like the video, please give us a like. Si w renmen videyo a, ban nou yon like. And share it to other interested people. E pataje l avèk lòt moun. Ok? Si w potko abòne, peze bouton subscribe lan pou w kapab abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Thank you guys, love you and see you in another video. Mèsi, nou renmen w, n ap wè w nan yon pwochèn videyo. Bye bye.